Salut tout moun lan non lang Info Plus. Sijè jodi a se diferans ant simple present ak simple past an anglè. Simple present lan ki siyifi senp prezan an, ki gen sans le présent de l'indicatif an franse a, e simple past la nou pral konpare l avèk sa yo rele le passé composé an franse, ki se senp pase a. Men n ap tou pwofite di tou, kou sa a se pou nou li ye. N ap tou di tou depi lan nò, sid, avèk lwès, avèk lès, yon gwo papach. Moun lan nò, moun lan sid, lan lwès, avèk lès, yon gwo papach. N ap tou di yo tou, kou sa a, l ap bon depi lan klas segondè, jiska bakaloreya, jiska inivèsite, jiska X. E pou sa n fè kou a, nou p ap kite anyen pou yo, se sèl sa a. YouTube la li pa lan jwèt, nou kite l sou YouTube, menm lè n pa ta la ankò, l ap ede de jenerasyon an jenerasyon. M ap mande nou, non sèlman pou n pataje l avèk jèn yo, pou jèn yo pataje l avèk nou, pou n repataje avèk lòt jèn, al sou paj nou YouTube la, 1 Lang Info Plus. Pataje, mete like, epi frape ti klòch la. Frape ti klòch la fò, epi pataje. Pataje l anpil, l ap bon pou jèn yo. Pa gen lòt bagay ankò, se edikasyon. Nan sa n ye la, se sèl edikasyon ki ka ede nou. Pa gen lòt bagay ankò. N ap kontinye. Senp prezan an, the present simple, an anglè. Nòmalman, o nivo bazik, yo itilize tan vèb sa a, ki te present simple an anglè a, avèk advèb frekans yo. Advèb frekans yo akonpanye avèk kèk lòt ekspresyon de tan pou montre yon bagay ki konn abitye fè o prezan oubyen yon bagay ki repete lan prezan anpil fwa. Sa depan de frekans li pral repete a. Se sa t rele present simple a. Sa se definisyon bazik la. Gade ekran an. Advèb frekans yo an anglè, an kreyòl. Always, toujou. Never, jamè. Sometimes, dèfwa. Usually or usually, abityèlman. Often, pafwa. Dèfwa yo akonpanye avèk kèk lòt ekspresyon de tan pou yo fè yon maryaj, pou yo montre w ki yon bagay ki konn abitye fè, osinon yon bagay ki konn repete nan prezan. Dèfwa yo konn mete prepozisyon sa a ki se on. On Mondays, les dimanches, siyifi lè oubyen chak, every siyifi chak oubyen lè. Pa egzanp, les dimanches, on Sundays, pa egzanp, nou gen la a, lan ekran an, on Mondays, lè lendi, chak lendi, every Monday, chak lendi. Sinonim. Sinonim. On gen menm sans avèk every kòm sinonim. Prèske. Egzanp, We always play football on Mondays. Nou toujou jwe foutbòl chak lendi. She sometimes goes to school by bus every Saturday. Dèfwa li ale lekòl nan bis chak samdi. Nan premye egzanp lan, always on Mondays, toujou chak lendi. Nan dezyèm nan, sometimes every Saturday. Dèfwa chak samdi. Pa bliye al abòne, pataje, frape ti klòch la. Senp pase ou simple past. Nòmalman o nivo bazik, yo itilize sa akonpanye avèk kèk lòt ekspresyon de tan pou montre yon bagay ki fèt lan pase e ki fini, ki rete lan pase. Yo toujou akonpanye avèk ekspresyon de tan sa yo. Yesterday, yè. Last, ki siyifi dènye, pase. Last week, semèn pase. Last month, mwa dènye a, mwa pase a. Dèfwa yo itilize ekspresyon ki se ago, siyifi depi. Sa fè, depi. One day ago, sa fè yon jou. 2 months ago, sa fè 2 mwa. In, preposition of time, in, sa se yon prepozisyon. An 1999, in 1999, an 2022, in 2020. Example, egzanp, We played football yesterday. Nou te jwe foutbòl yè. She went to school by bus last week. Li te ale lekòl nan bis semèn pase a. N ap mande pou tout moun al abòne, Pataje l ak jèn yo. Se sèl edikasyon ki ka ede nou. N ap wè lan lòt kou yo. Pataje, al frape ti kòb la, ti klòch la sou YouTube. Al pataje, al frape ti klòch la. N ap wè lan lòt kou yo.